panse misye renmen? Kiyès menm? Se demwazèl kliyan ki konn vin la, ki konn mache vin achte nan mwen la wi. Moun ki ret anba yo. Gade konbyen nou. Mesye Kenny. Mesye Kenny? Ya, mesye Kenny. Pitit li a? Wi, Nachika. Misye renmen Nachika. Bon bagay tande mesye. Kenbe la. Èske l koute anpil kòb? Non, li pa tèlman koute anpil kòb, men m ka chèche l. M pa konnen si w ap prale oubyen w ap tounen ankò. M ap ba w, m ap bay, m ap achte yo sou kat patwon w gen nan men m nan. Anben oke. Alò, mesye Waldo, kòman? E pa andeyò ye la non menn. Mwen panse lè w te konn ap plante yanm, plante bannann. E jèn jan se rache manyòk. Monchè. E jèn jan ou met sou kounya ou sou ti fanm nan menn. Oh, sa w ap di la menn. Ou pa wè jan garaj la ap ban nou lajan. Se nan aktivite nou tande menn. Mentnan, kilè ki la? 4 è. 4 è, sètadi ke ou pran deja tan nan, pa vre? Men patwon. Patwon kisa? Ban m kle a. Ban m kle a! Ok, mwen menm m ale. Pa m ta man, se pou byen ou te genyen. Sa m di w la, menm jan an tou m te ka di, man, paran nou pran menm frap la baz. Yo pa t renmen avèk kè menn. Bon men, tankou bro, pran sa yo kòm leson menn. Tankou ban m di w, la mwen menm m pa wè, kisa m genyen ki sa bro, kòmsi m pa wè nan sans ke m ta di pou l ta renmen m pou byen, ou wè jan m di w la. Yo, monchè, dèfwa e nan may ou sa ye. Ou pa wè ke w pa genyen. Ou sa m di w la? Men fanm nan li menm depi l rive sou ou, li gentan analize, li wè sa l bezwen lakay ou a. Se pou ti pitit fi w yon bagay ou te kòmanse fè m konfyans, w ap kontinye fè m konfyans. Se sa. Dezole men m pa kapab rete nan chanm nan san l pa di m kisa mwen konnen an. Mwen pa kapab rete nan chanm nan san l pa di m kisa mwen konnen an.